Bonjou, bonswa, depann de lè w ap gade videyo sa. Mwen salye w dans le nom de Jésus. Mwen pote repons yon kesyon pou ou nan moman sa. Èske yon kretyen gen dwa jije? N ap nou pote repons sa pou ou à la lumière de la parole de Dieu. Men avan entwodiksyon ke n ap fè a, Kisa li ye? Kisa jije a ye? E kòman nou dwe jije? E ki moun nou dwe jije? Mwen panse sijè a ap enteresan pou ou. Kisa jije a ye? Ki moun nou dwe jije? E pouki nou dwe jije? Aha, pouki nou dwe jije? Lè sa a, w ap gen limyè atravè la parole de Dieu, atravè sa ki ekri nan Bib la, epi kounya zye w ap louvri, w ap wè pi byen, w ap konprann pi byen, e lè sa a w ap gen w ap gen vèsè a kòm apui pou w ka pale avèk lòt moun ki ap konbat ou nan lafwa w. Bondye beni w, Bondye kouvri w, Bondye kache w. Ekri nan kòmantè a pou di èske w dakò avèk sijè a ou dimwens èske w pa dakò. Lè sa l ap ede w grandi dan lafwa, l ap ede w konprann lapawòl pi byen. W ap abòne, w ap like, w ap pataje. Lè w pataje l, l ap ede yon lòt moun wè lòt videyo videyo a tou. Konsa, non sèlman ou menm ou beni, e lòt moun k ap wè l la, k ap gade l la, li va beni tou. Paske pawòl la di, E gras, don ke Bondye fè nou an, kado ke l fè nou an, li pa ban nou n pou nou menm sèlman, men l ban nou n pou n pataje l ak lòt moun tou. Èske nou la? Konsa, lè w abòne tou, ou pa abòne yon fason kòmsi pou yon bagay de m ap chèche de pwòp enterè m, men ou abòne m paske lè ke m lage yon lòt videyo, m pa bezwen pataje link la ba ou plizyè fwa. W ap tou genyen l sou telefòn ou, oubyen sou laptòp ou, oubyen sou aparèy ke w ap gade videyo a. A chak fwa mwen lage yon lòt videyo, e w ap tou resevwa l. Èske ou la? W ap tou resevwa l, l ap tou monte sou telefòn pa w la. Èske w la? Si w kontan avè m pou travay ke n ap fè a, e w ta renmen ede m grandi dan lafwa, ou ankouraje m atravè gade w gade videyo a, ou montre ke w renmen travay la, e ou montre ke tou, atravè de gras ke Bondye envesti nan nou, ou ta renmen yon lòt moun beni, pataje l. Like li pou montre m ke ou renmen l. Lè fini, w ap abòne tou pou w kapab resevwa yon lòt videyo. Frè m, sè m, zanmi m, fanmi m, patou ayè, mwen beni w dans le nom de Jésus. Ke gras Bondye kouvri w, ke pwisans Bondye kouvri w, ke otorite Kris la rete nan lavi w. Pa bliye, repons ke nou genyen atravè kesyon ke nou pral poze a, èske yon kretyen gen dwa jije? Se tèm prensipal la. Alò, soutèm k ap avè l, se kisa jijman ye? Poukisa nou dwe jije? Kiyès nou dwe jije? Èske w la? Èske nou dwe jije? Poukisa nou dwe jije? Kiyès nou dwe jije? E kisa jijman ye? Se repons a kesyon sa ke nou genyen pou ou nan jou yo la. Alò, w ap fè sa ke m mande pou fè a. Abòne, like pou montre ou. Abòne pou montre ke ou vle gade lòt videyo ke m pral lage yo, paske sa se yon entwodiksyon. Dezyèmman, w ap like pou montre w renmen n. Twazyèmman, w ap pataje l pou ede yon lòt moun beni tou. Èske w la? Mwen renmen w dan le Senyè. Ke gras Bondye kouvri w. Se frè w, Frantz Max, ki t ansanm avè w. Bondye beni w, Bondye kouvri w, Bondye kache w. Èske w la? Vèsè ke nou pral antame ansanm avè w la, n ap antame premyèman Matye chapitre 7, vèsè premye a kontinye. N ap antame plizyè lòt vèsè ankò pou w kapab genyen limyè anplis sou sa ke w gen deja dans la parole de Dieu. Shalom, shalom, gras Bondye avè w.